Your ex, Kelly. Your ex. Mendel, please. Li bezwen vann parfum. Li pral achte menm kote mesye achte a. Kòman l rele mesye lèd la? Ann tande mizik kolonèl la avè m. Ann tande mizik kolonèl la avè m. Toujou banm love mwen frèm. Mwen afè pa mwen. Ouvè kò kale kò. Depi Ayiti frè ou toujou lèm nan game tiktok ou toujou di vin tapote vin defoule may mwen ou konprann. Vin kase kò. Pilòt la. Bedel te gon bagay. Ou pa bay Kelly nan zèl la baby. M pa konn kiyès sa non. Raple m. Oh! Sa w di m la, men pilòt la. Ey, talè, ey, m nan otèl la, mi fè vin mete m deyò non. Se mwen menm ki nan otèl la, la, pitit vakabon. Non, gwo bri sa m fè. Oh! Men pilòt la. Mèsi moun kap di m kongrat yo, mèsi. Mizik sa map di nou klèman, m pa fèl, m pa fèl pou, m pa fè mizik sa pou blòdè, map aprann chante pou fanm. E pa sèl tout la sent jounen map nan bay oh m pran ti fanm nan m nan machin nan m te fèl suse bra m te fòk li, ou konprann? Li lè li tan pou m met medam yo an valè pou m di a mòl. M konnen gen anpil nèg pou m pat fèl pou nèg renmen l. Ou konprann? Men fanm ki konn sa k rele lanmou, ki konn bèl mizik ap toujou tande mizik lan. M pa di m pèfèk, m pa di m R&B tankou Teddy, tankou Kenny, m pa di m R&B tankou moun. Ou konprann? Men chante m chante. Tout moun chante nan fason pa yo. Tout moun, m ap fè nou konnen. E sèy li toujou ye. Tout sa k ap fèt toujou eseye yon fwa. Ou konprann? M pa gen coach, m pa gen bagay. Tout sa m ap fè m toujou fè l. E m ap di tout moun ki sipòte m, ki al gad videyo a, ki di Kolo travay ou ka fè yon pi bèl bagay toujou. Tout sa k ap di, lè ou di m oh ou pa renmen l, ou pa renmen l, bon sa e pa ou menm, depi ou pa renmen l, m pa t fè l pou ou. Tout m renmen l, moun, tout, m fè mizik sa pou tout moun ki renmen l, pou tout bèl medam yo m fè l. Klè. Yeah, yeah. Pilòt. Ou pa wè Siz, Mendel? Pou sa pa rele Siz? Talè, pilòt la vè Siz, poukisa nou pa bay kamera? Tout moun la kamera. Oh. Nan bagay sa, kote Mete m sou kamera pou m fon ti pou m pale avèk moun yo pandan yon minit pou m ale. Lavi m nan zen, non wè m chanje, lavi m chanje. Lavi m chanje kisa? Nan sa pilòt, ke li k vin la, l vin mande nan live la. Li pa vin mande li pa mande, li pa mande Mendel, pa fè sa, pa fè sa. Lè fin pale aprè n ap jere bay nou. Moun nan Mendel, li pa mande, li pa mande, li pa mande. Non, men m vini move lè. Non. Menm di Kelly. Mendel, ban m yon minit pou m prezante ti Pale, pale manmi chéri de moi, mi amor, chulo chéri. E pa pa salye moun yo sou live la. Oh. Cheve long. Mendel, fò ede m tou wi. Mendel, ou te ka, Mendel, w ap pede joure m al travay, chè travay m fè. Men m gon biznis, ou te dwe achte dlo sa pou deyò wi. Mwen ap prezante m biznis la m ka achte yo. Ay sa mwen ansyen mari w te vin mande sou TikTok. Non, non, e pa vre Mendel, pa di sa. Li pa vin mande, Mendel pa fè sa, e ti zanmi l. Mete pilòt sou gran kan. M antre move lè nan live la. Non, pa mete m sou gran kan, pa mete m. Non, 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 sa e mwen, sa e mwen menm. Li pa. E lè n ap bay zen nan m parèt. Pale kouz, pale. Ou te la Mendel, m te wè w. Pale pilòt, nou bò de. Ou mèt pale wi kouz. Mete Siz, pa mete m. Non, li pa mete m la. Ou ka pale kounya ou menm. Ou ka pale. M pa bezwen pale de ti gason sa. Non, bon, ou gen lòt bagay pou pale piti, pa sèl. Non, ban m di nou. M pa, pa mete m sou gran ekran, please. Moun ya Oh, oh, moun chak jou ap fè live pilòt. Pa fè sa, oh. Wap fè live, oh, gran pilòt, ou Chak jou ap fè live. Ann ale, ann ale pilòt, pale avè nou. Moun yo ap pran. Bon, ban m di w. E zanmi Siz li ye, m ap bay respè a, mwen lè lè Non, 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 pilòt, bay kamera pilòt. Bay kam, oh, mezanmi. Mezanmi m li ye kouz, pa joure l ankò, tande. Non, e pa bagay sa, Siz. On moun pa ka ap antre nan langèt manman w ap vin di pa joure l, Siz. Kiyès sa? Li joure nan manman w kounya? Kiyès sa ki joure la? M pa pale. Pa mete m sou ekran, please. Li te joure manman l kounya? Manti, li pa joure nan manman. Non, non, li pa, Men m ap pale prive deja. Ou di m bay vag, men m bay vag. Solution pale byen de ou, pilòt la. Li pale byen de ou. Li pale byen de ou la. Bagay la rive nan kot deja, men m bay vag. Woy. Nan ki kot sa, mesye a? M sezi. Sa k pase la ankò? M pa nan bagay sa. M pa mete m sou ekran. Yo gentan al nan kot li. Kelly konnen men menm avè l pap janm zanmi. Moun ki plis rayi Kelly sou latè men menm. Oh! Ou pa ka Men li te konn konyen w cheri. Si l te konn konyen w rayi l sa se nan mouda w li No. Non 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 non. Jou pou m vin pale a m ap vin pale. Men sa e nan mouda w li konn li konn nèt. Sa Mendel pa pale konsa avè l. Mendel pa pale avè l konsa. Men Kelly konyen l. Èske yo te di w Kelly konyen l? Ou te la? Ou te la? Bon, ou te di sa son bonè. Èske yo te di w Kelly konyen l? Kelly pa Depi moun renmen yon moun fò l konyen l? Pa lè moun tande, depi moun renmen yon moun fò l konyen l? Anben Kelly son mawozo, nou tap ri l. Ki prèv ou genyen depi l konyen? Mwen menm, nou menm nou pa konyen konsa non. Oh oh. Jan, Nou pa konyen konsa. Nou pa konyen konsa. Nou ka renmen avè w, nou fè konbyen tan epi nou pa konyen. Jan pilòt la te damou, an, ta pou ke li. Nou pa konyen konsa. Kilè? Pilòt la al Sendomeng yon sèl fwa, l wè l yon sèl fwa, l te gentan konyen. Sa pa konyen an. Konyen ankò. Julie BS, sa k ap fèt? Sa tande vwa kosi. Tati kòman w ye? Bonswa pale anpil. E Tati ki mouton Julie, mouton ou ki tann Anfòm wi boo. Kolonèl, kolonèl, sis my baby boy. Mwen menm ki yon mouton, ki mouton mwen la pa Tati la, Tati pa pi gran pase w fò m tande Tati anvan. E sis ki mouton wi. Sis e jèn mwen jèn wi, m gen laj pase w wi. Men mwen t moutel. Cheri doudou. E sis ki mouton wi. Yo sot mennen m kote w te ye nan Chili a wi. M anfòm manmi. Gen gwo biznis. Ou Plaza de Almas, m te wè Plaza de Almas wi. Yè yo di m nan zòn sa w te gon gran biznis. Wi baby. Julie, si w wè Mendel a yon nèg talè a, kote l la? Mendel ban mwen nèg la Mendel. Nèg Chili? Wi. Li mete tèt li sou nèg la. Pilòt la kòman w ye cheri? Bebe kòman w ye? M anfòm. E vle m pa vle yo pran m nou di pou yo mete m nan. Mendel met kapòt wi. Mendel! Sa vle di ou fenk. Genlè Mendel te gentan gen moun sa anvan l al Chili. Mendel pase ey, ou wè ki tel tou fi, yo di pa yo pap janm di l anyen. Premye moun m wè ki pase, ki pase nèg pase ki, yo pap janm di l anyen. M ap vin nan zòn ou, m ap vin nan zòn ou Wadelou. Yeah m wè sa. Non m Florida la wi sis. Nan hotel m ye la. Se tou fi yo tap pale anpil wi, ou pa janm Mendel pase nèg. Kote m rete a. Eh sòti sis. Mendel pa pa chanje e pale anpil show. Al swiv mwen sis mwen E mwen kap pale a wi e pale anpil show. Konbyen tan wap fè Florida? M prale vandredi. Oh map Wadelou wi pou oktob lan. Map gentan lòt bò a wi. Oh fòk nou wè wi cheri. M pa konn si m pa konn nan ki zòn ou ye la nou gendwa pa renmen lòt bò a nap wè. Nap wè lòt bò a. Fò met biznis lan sou tiktok shop wi sis. M pa ka mete, Julie di m pa mete l pa ede m. Bebe m ap ede w mete l wi. Foulay. Depi m sou nèt la di wi l ap ede w. M di w m ap ede w, ou pa fò, ou pa rele m pou di m ann fè l, m pa bagay li. Mendel, talè Julie. Es si le kite yon fi, yon fi yo di w bouzin ou fini sou rezo a. Tout zòn, tout peyi Mendel pase l gon nèg. Ah ben cheri, paske m gon bon devan. M sezi, gad jan moun bouzen. Non, ou bouzen vre Mendel. Li an. Bouzen de nati. Papito! Bouzen bouzen de nati. Kot yon fi ka di bagay sa? Vini m pale w. Ou wè sa tou. Papito, nèg la l ap rele. Mete sou Sis fò achte piman wi nan TikTok shop lan. Pilòt la fòn sipòtem fòn achte piman. Depi w edem Mari mete m ap pilòt la achte. sot vin la e mande l tap mande wi sis li pa gon kot. Ki mari min pilòt la? Kiyès? Kelly one. E pa vre, li pa tap mande. Kelly ret la lap mande. Pito Kelly pa al travay. E pa vre, e pa vre Mendel. Poukisa nap pede di l al travay la? Eske nou bliye si kat travay moun fini isi? Alge l pa ka al travay la. Poukisa lap travay la Julie? E pou l antrene moun nan gym, e kwa e gym la. Eben e sa l di wi, e sa l di wi. Se sa l di moun yo joure l wi. Moun yo joure. Li te mal di l, li te mal di l, yeah. Li mal di l ou konnen. Sou rezo a. Li tap pale de kòl ki byen bèl lal fè spò. Fò pale avèk Kelly tou si se pa konsa moun pale. Lè l di sa moun kap travay yo. Eben li mande padon, li mande padon wi Julie. Li sot mande padon la. Li pa fòt li Julie. Gen moun ou voye moute la yo fè yo fè Jan ou devan pou pran pou Kelly. Oh. Li ka konnen genlè Kelly konn konyen l sou ou la. Non pase men m pa konprann e kouzin mwen ye ou konn tout sa ti gason fè ou kenbe wap pran pou li why. Li konn konyen l tou e matlòt ou sizi wi pilòt. Tande Julie, Julie di wè. Pa pale konsa non. Bon fanmi wi. Bon fanmi. Non, nòmalman, pa gon bagay ki di moun nan se kouzin pou l pran pou ou non. Non, ti gason sa pa bon moun. Talè, pou m pran pou li kisa, èske Kelly moute? Kelly mande padon. Ou wè l di sa m pe bouch mwen m pap ba l repons. Ban m di w m pa vle nan tèk tètètè avè l dayè l pi gran pase m pou moun pa di m pa respekte l. On egzanp, èske Kelly moute l nan joure avè l? Ban m di w, ou wè depi Kelly, mwen menm a Kelly pa t byen paske l te on jou l te derespekte pilòt la, m pa byen a Kelly. Aprè li di ansyen sa k te pase a, m sorry nou fini a sa. Men si l pa nan jou an, poukisa kòman pou pran pou li a? Imajine w ap antre nan langèt manman m. Men sa te pase deja kouz, li te di w sorry bebe. Kilè l te di m sorry sa? Li mande w padon, li mande w padon. Li te di sorry, Hermine lè l te vin pale avè m nan m toujou joure matant mwen. Li te di pa janm di padon. Mendel. Moun la ap antre nan langèt manman m pou m pa t cancel ti bay Biden ou. Non, li pa di w ede sa mal non. Talè pilòt la, sa w fè la w cancel ti bay Biden ni? Of course, on moun pa ka ap antre nan langèt manman m. Manman m, m sansi pou manman m. Ou pa ka ap antre nan langèt manman m. Oh non non. Men lè sa, ou pa t fè la, ou pa t fè la, pilòt la? Oh, m gen, lè pou m pale a men m ap pale wi. Sa w di m la? Pilòt la, pilòt la, al ranje sa, pa fè sa. Li pa t ap janm, li pa t ap janm joure konsa non, si w pa t fè l yon bagay. Non, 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 e pa kounya non, Julie. Lè l te Sendomeng, li te fil pou li. Gason an maledve anpil wi. E monte l monte nou li janti. Li pa janti vre non. Men Julie wè, pilòt la ke w pa fè mal, ou wè l vin saj. Pa fè sa sou pilòt la. Bon, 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 e pa bon, bon sa. Li voye metrès vin di betiz jiskaske m al mache nan kòt a metrès pou ya metrès pa ka gen papye. Met ati, met ati, met ati. Oh my God! Men mesye a Julie. Al nan kaka. Li gen djed wi. Hein? Si Pepe wè. E sèl moun m wè k bouzen k gen gran pou l afiche l tout nèg li yo. E si mennaj ou wè? Li gen madanm? Wi, li gen madanm. M pa pran moun ki san madanm. Fò w gen madanm. Non, men gade si mennaj ou yo wè. Mwen menm, e depi m konn nèg kounya. M pa bay mennaj mwen aksè fè jalouzi. Mwen depi m konn nèg ou pa kite m tcheke deyò, m pa pa avè w. Woy. Bon, nèg yo dwèt nan dèyè. Non, men ni. Gason J. Ey, Mendel bat pou figi ti gason pa mare. Veye figi l wi Mendel. Bon, veye figi li. Ou pa tounen ize non pou egare pa ka pale lajan. Ti papa. Oh, gad sa lajan ka fè. Men si w mete m Alò, nèg la pa renmen ayisyen menm. Èske w wè? Pou ayisyen l ye. Cheri yo di pa ayisyen. Mendel, ou ga, ou ba Leonique ba ou. Mwen pran m bay cheri m bay mesye a lap li ban mwen. Woy! Woy! Gala sa benyen. Mendel al jwenn madanm li la. A ki fòs? Sa kite l pale mwen Mendel. Vagabon an. Pa pito li pale yo konsa pa pale kreyòl. Mendel, Mendel, Oh non, m pa fout pale yè sa Julie di a pa manti non. Mendel, fò sere enèji pou k al nan revolisyon. Pa sou revolisyon, pa fè revolisyon. Revolisyon, revolisyon m te piti. Revolisyon sa pou li. M pap kapab. Mendel, fè l pale, Mendel, fè l pale. Pral gen revolisyon, Mendel, fò sere Pa pito vin salye. Vin fè konpòteman, vin fè konpòteman. Evre, talè non. Talè vwa mesye a sòti nan lari. Julie! Konpòteman ba wè, j'ai dit konpòteman. Oh. Konpòteman ba wè sou. Tande baz, m ap la wi, tande cheri. Pou m rive m ap rele w. Mwen nan pwogram mwen. Sis vin ban m love wi baz, vin nan fèt mwen. Non, la Konprann? Epi tou m pwomèt nou sa, Diom nan ap vini. Trè pwochènman n ap wè Diom nan sou entènèt la la pou li. Ou pral fè duo? E avè w m ap fè duo a wi cheri. Pral tapote. Mwen pa gen kado pral tapote. Pa gen kado ankò? Pa gen bòs. Tati, Tati, m anonse duo m nan devan w. M pral fè duo Ou fin kraze, ou fin kraze l kounya pa gen kado? Pa gen pwoblèm, ouvè kò w. Depi l soti, ou konnen m ap pwopote. M pral fè yon duo la a Julie. Wi. Kolonèl! Julie Best! Ibrahima Pomonlian. M pral lage yon duo la. Cheri. Yo ba next mizik, m pral fè yon bèl mizik love a Julie la. Ou djò voye ban ou jan m voye. M pral chante Ou pa love. voye adrès la ban mwen baz. Oh, ok. Guys, Mezanmi al sipòte Siz pou li gon bèl pwodui la, sipòte l pou mwen. Tanpri bal love la pou mwen. Konprann? Wè, wè, lontan nou te konn nan kont, nou pa janm nan kont ankò paske m wè l ap fè bagay serye. Yes. Li vin nan fèt mwen, li banm love, sa e sè m, al sipòte l, achte l. Sis banm. Yes. Ki moun kap gade m nan? Vakabon krèm, menm on vakabon cheve jaune. Di la byen bay bon van. Wè la, di la byen pou lwa ki. Ban mwen. Wè la grede. Vakabon cheve jaune. Non. M pa konn moun nan. Di ay byen, ou konn moun nan wi. L ap chanje vwa l. Oh, sis. Pa site non moun non. Ou la? Kouz la? Wi. Oh. Eh la. M pa site non non. M pa konn ki moun. Down. Ou wè kiyès vòlè? Non. Ansyen mari w la. Down. Ansyen mari. Epi tou, epi tou m di tout moun sa, 25 desanm, Julie Best nan Moment Club a Kolonèl, 25 desanm. Ane pa rate, pa bliye dat sa. Pou moun ki di nèg mwen non, fanmi m wi, kouzen m wi. Epi tou, pa bliye 25 desanm n ap jwenn, n ap jwenn, n ap jwenn dlo Oh, sis la. n N ap jwenn piman. Chak moun, chak moun k achte kat la anvan. Voye non l ban mwen sou WhatsApp, Julie. Li pa sou TikTok non. Poukisa mezanmi m gen mari m pral.